Dezyèm bagay m bezwen renmen nan Montréal Nord, m renmen mennen transpò an komen nan Montréal Nord. Ou konnen transpò an komen, an pakèt lajan ki mete nan transpò an komen, nan sistèm de transpò, se nan gouvènman federal li soti. Donk mwen menm entansyon m, se pou m ale, jisteman pou m travay trè fò avèk gouvènman ki an plas la, avèk gouvènman pwovensyal la, avèk pwovens lan, avèk minisipalite a, pou n al chèche lajan, pou finalman pou nou mennen yon estasyon tren nan Montréal Nord, ki yon sektè ki ekstrèmman, ekstrèmman izole. E twazyèm konba m bezwen fè, m bezwen kreye yon koulwa ekonomik nan Montréal Nord. Bonswa, oditè, oditris Radio Télévision Sacrifice. Se yon plezi ankò pou nou gen w sou antèn nan. E nòmalman, nan kad sware nomine nou gen aswè lan nan lakou La Providence, nou gen chans rankontre avèk mesye Alexandre, kote ke li sot di yon bagay ki atire atansyon m e m tou pwofite okazyon an pou m gen l sou antèn nan pou m ta poze l yon ti kesyon, men se li k pral ban m detay egzakteman de sa l di an. Mesye Alexandre, bonjou, bonswa, se yon plezi pou m gen w sou antèn Radyo Televizyon Sakrifis. Ben, mèsi anpil, m vrèman kontan m la avè w tou. Ok, men nan kad sware nomine sa, aswè lan, m wè w anonse kandidati w pou depite pou depatman Nò lan la, Montréal Nord. Sa k pase? Ban nou yon detay non, paske piblik la ta renmen konnen sa k ap fèt la. Bon, sa k ap fèt la, se ke nou gen yon eleksyon federal ki pral rive a tou moman. Donk, aktyèlman, nou gen yon depite ki la, ki rele Emmanuel Dubourg, ki deside ke li p ap reprezante nan pwochen eleksyon federal la. Donk, nan kontèks sa a, nou bezwen yon ranplasan nan Pati Liberal di Kanada pou ranplase Emmanuel Dubourg lè eleksyon an deklanche. Donk, mwen menm, depi kèlke tan, m te pran desizyon an, apre m resevwa yon pakèt apèl, anpil ankourajman de moun nan kominote a, men dans la grande communauté montréalaise de manière générale et à Montréal-Nord, pou m prezante m, pou m ranplase Mesye Dubourg kòm kandida liberal pou pati a nan eleksyon k ap vini an. Men an gwo, di telespektatè yo kiyès ou ye non egzakteman. Bon, mwen menm se, bon, mwen menm Allen Alexandre, m se moun fèt isit Montréal, men m grandi pandan plizyè ane an Ayiti. Donk, an se moman, mwen m travay plizyè ane Ottawa nan kabinè Premye Minis Trudeau a. Donk, m travay sou yon pakèt inisyativ pou kominote nwa la. Nan travay m fè a, nou kreye apeprè, m ede delivre apeprè 550 milyon dola pou pwogram, pou inisyativ, pou antreprenè, pou OBNL, pou filantwopi nan kominote a. Pi resaman, an 2021, m fonde Centre Culturel Afro-Canadien de Montréal, ki rele CCAM, ki vrèman se yon enstitisyon ki kreye pou nou ka prezève, pou nou fè pwomosyon patrimwàn, kilti a kominote nwa nou yo. Donk, m fonde antrepriz la an 2021, e antrepriz sa jodi a, li reprezante pi gran antrepriz kiltirèl nan listwa di Kanada pou kominote nwa yo. Nou sou pwen la pral kòmanse yon konstriksyon la nan centre-ville Montréal a la fen di mwa novanm, e nou gen enpresyon, nou gen entansyon lanse tout operasyon nan nouvo sant sa k ap kreye pou kominote a an 2026. Donk, se travay m ap fè a la, men an menm tan, m la, m ap rankontre w tou, vin rankontre yon pakèt antreprenè, paske mwen se yon antreprenè m ye tou, d'une certaine manière. Epi m tou pwofite okazyon sa yo te ban mwen jodi a antanke envite donè pou m fè ti anons sa, pou m fè moun yo konnen ke avèk travay m ap fè nan kominote a, bon, m gen entansyon ale ankò pli lwen, pou m itilize platfòm, pou m itilize konesans m gen, pou m itilize travay m gen fè nan kominote a, pou m bati sou li, pou n fè kominote a avanse ankò pli lwen. Men, apa de tout sa w fè pou kominote a, mentnan w deside pou ale pou depite. Si toutfwa vrèman ou bon pou depite a, kisa ou konte ofri plis ankò pou kominote a? Bon, m kwè kominote a, nou gen yon pakèt travay pou n fè. Ou konnen kominote a, se yon kominote atravè listwa, kominote d'une certaine manière ki te neglije, m te ka di ki te menm delese. Nan pozisyon kote m ye a, mwen, m wè gen yon pakèt bezwen ki vrèman enpòtan, an patikilye nan Montréal-Nord. Montréal-Nord se youn nan pi gran awondisman ki egziste o Kanada, kote moun yo pa gen yon sant spòtif pou jèn nou. Si nou pa gen sant spòtif, sa vle di nou kite timoun nou nan lari, nou kite timoun yo pa gen lòt kote pou yo ale, pou yo ka vrèman devlope yo, pou devlope zanmi, pou jwenn yon aktivite nan fon ki okipe yo. Donk, yo ranmase yo nan pak, fè movèz frekantasyon, nou konnen nan movèz frekantasyon ki bò sa prale. Donk, mwen menm nan travay m bezwen fè a, antanke fiti depite, lè m vin depite Montréal-Nord, mwen m ta renmen mennen yon sant spòtif nan Montréal-Nord. Dezyèm bagay m bezwen renmen nan Montréal-Nord, m ta renmen mennen transpò an komen nan Montréal-Nord. Ou konnen transpò an komen, an pakèt lajan ki mete nan transpò an komen, nan sistèm de transpò, se nan gouvènman federal li soti. Donk mwen menm entansyon m, se pou m ale, jisteman pou m travay trè fò avèk gouvènman ki an plas la, avèk gouvènman pwovensyal la, avèk pwovens lan, avèk minisipalite a, pou n al chèche lajan, pou finalman pou nou mennen yon estasyon tren nan Montréal-Nord, ki yon sektè ki ekstrèmman, ekstrèmman izole. E twazyèm fo pa m bezwen fè, m bezwen kreye yon koulwa ekonomik nan Montréal-Nord. Paske nou konnen, mwen menm antanke antreprenè, m wè ke lantreprenarya, se lavni de kominote pa nou an. Olye nou gen moun k ap travay, toujou ap fè travay 9 a 5, etsetera, nou bezwen kreye yon sòt de elan nan kominote a, de sòt ke nou ka kreye sektè kote n ap kreye djòb pou moun nan kominote a, n ap bati Kanada ansanm, n ap bati Montréal ansanm, n ap bati le Québec ansanm. Men m kwè Montréal Nord se yon kote an se moman ki gen yon pakèt potansyèl la li ye. Mwen m gen entansyon travay trè trè fò pou n mennen yon koulwa ekonomik nan Montréal Nord tou. Donk mwen antanke fiti depite, se 3 priyorite sa m bay tèt mwen la. Nòmalman, si m pran nòt de tout sa w di an la, sa vle di kominote ayisyèn nan k ap viv nan Kanada mèt gen espwa sou ou. Sa vle di gen anpil bagay ki pral fèt. Non sèlman kominote ayisyèn nan, men Kanadyen, Kanadyèn yo konte sou ou tou, paske ou pa pral depite pou sèlman. Egzakteman sa, egzakteman sa. Les Haïtiens. Egzakteman sa. Ok, men nòmalman moun yo mèt konte sou ou. Sa vle di depi jodi an sou antèn radyo televizyon Sakrifis, sa vle di ou deja lanse kanpay ou. Sa vle di moun yo mèt kòmanse prepare pou yo retann mesye depite an. Ben, ankò plis enpòtan ke n ap bezwen moun pou y al sipòte m tou. Paske si nou pa gen moun ki sipòte m, pou m antre, pou m kandida liberal, bon, m pa ka vin depite. Donk, mwen, m kwè priyorite nou gen an se moman la, se asire kominote a e tout moun ki rete nan Montréal Nord, twouve mwayen pou mobilize yo dèyè yon moun ki vrèman gen le cœur à la bonne place, yon moun ki demontre l egzakteman kisa l regle, men sitou yon moun ki rive lè l rive nan travay la, la premyè jounen li prè pou gentan depite. E m kwè se tip d'initiative sa, se tip de syans de leadership ke nou bezwen dirèkteman nan Montréal Nord. E mwen menm lè m rive lòt bò a, mwen m ap prè dè la premyè jounen pou m kòmanse travay la, pou m fè Montréal Nord avanse, pou m fè kominote a avanse, pou m fè Montréal avanse, pou n fè sosyete a ansanm, pou a lechèl du Canada avanse. Nan prezantasyon nou, m aprann ou di ou fèt isi. Nou se dorijin ayisyèn. Egzakteman sa. Mentnan, byen ke w ap pèfòme bò isi, si w ta gen yon mo w t ap voye pou dirijan nou yo Ayiti, paske se si ou ta renmen antre Ayiti, m pa kwè w fè tout tan w la pou w pa janm antre Ayiti. Nan eta Ayiti ye la, si w ta gen yon mo w ap voye pou dirijan nou yo, pou Ayisyen sa yo k ap viv lòtbò a, se kisa l t ap ye? Men mwen sitou, mwen m gen sitou a, se pou pèp ayisyen an, olye sèlman de pou dirijan yo, paske nou konnen ke Ayiti gon seri de dirijan ki dèfwa konpetan, dèfwa ki pa trè konpetan, men m kwè sa k gade Ayiti ansanm se moun yo. Mwen menm sa m bezwen di pèp ayisyen, se ke mwen menm m renmen yo, paske mwen m trè fyè moun ki fèt isit, men ki grandi ann Ayiti tou, ki konprann reyalite peyi Ayiti a. Lè n ap gade sa k ap pase isit, de isit, n ap gade sa k ap pase ann Ayiti, sa atriste nou anpil. Mwen, sa m di pèp ayisyen, se pou vrèman gade, pou sere fò, pou yo chwazi moun ke yo panse ki ap vrèman reprezante yo, moun ki ka fè yon diferans pou yo, paske mwen m kwè vrèman fondamantalman ke pi bèl ane Ayiti devan li, pa dèyè li. Ok. Men si w ta gen yon dènye mo w t ap di sou antèn Radyo Televizyon Sakrifis, se kisa l t ap ye? Mwen m ta di tout moun vini rasanble, mobilize pou nou apiye nou. M se yon moun ki kwè nan kominote a, mwen m kwè nan potansyèl nou genyen pou nou transfòme Montréal Nord, men sitou m kwè nan potansyèl nou genyen ansanm pou nou travay ansanm, pou nou fè sosyete kanadyèn nan avanse. Mwen ta di moun mobilize dèyè m, al jwenn mwen sou Facebook, non m se Allen Alexandre, ALLEN Alexandre, jwenn mwen sou Instagram avèk menm non an egalman, mobilize dèyè nou, e sitou lè n ap bezwen, m espere kominote a ap rasanble, mete tèt nou ansanm pou nou eli yon moun ke nou panse ki pral vrèman reprezante kominote a, men sitou reprezante le meilleur que le Canada a offert. Enben, depi jodi a, m ap di w, mesye depite, m swete w siksè. Mèsi anpil. E se te yon plezi pou m te gen w sou antèn Radyo Televizyon Sakrifis. Mèsi anpil. A la pwochèn. A la pwochèn. Dakò. Mèsi.